Kijan nou ye? M kontan nou tout wè m la. Nou sonje kwense moun met moun? Ebyen, nou rive nan epizòd 17 la, n ap klotire l. Nou mande tout fanatik atravè lemond ki renmen nou, ki toujou ap fè bèl kòmantè, ki toujou ap di jan yo ta renmen sipòte m. Men nou rive nan moman an pou nou bay sipò a. E la m pral wè èske n renmen m vrèman? Èske n renmen Venita? Èske n renmen Sifwayèl Zewo Fot? Èske n renmen Wansito? Èske n renmen Chachou? Jan Gadi Byeneme? Èske n renmen Jozyàn? Èske n renmen Fabyèn? Èske n renmen Matyas? Èske n renmen Kasandra? Nou toujou ap fè bèl kòmantè sou yo. N ap di kijan nou apresye yo. Anben, chans pou nou, avantaj pou mwen, m pral envite nou nan HMI PPV, nou pral gen chans pou n gade disetyèm epizòd la. Nou pa bezwen anpil moun. 300 000 moun sèlman nou bezwen pou gade l. Yon mwayen pou nou gen lajan pou nou peye ekip teknisyen an. Pou lè nou parèt ak sezon 2 a, pou nou pi djanm, pou nou pi anfòm. M konte sou nou, pa fè m wont. Kwense moun, mete moun. Si moun t ap pran kote pou met moun, moun ta pral oblije moun sou moun. I love you.